Waw! M santi m vle twouble tout bon. Bagay yo rèd pou mwen, malgre m al lekòl, inivèsite, men sa pa sifi non. Lè m ap gad nèg bò lakay se aza y ap jwe, men èske m ka fè sa? Men m konplekse tou wi. M ap achte pappadap pou m vann. E konsa m a rantre yon bagay. 38 23 65 79. 38 23 65 79. Konbyen kòb? 250 oh. Ou sòt? L ale wi men. M poko resevwa l non. Gade men, verifye men. W ap tann mwen oh. Ah ok, ou mèt ale. Ale kòm ou poko peye m ou di m ale. Ou mèt ale frè. An men se konsa m tande non. Deplase devan m non. Misye deplase gade. Èske se vòlè n ye bò isit la? 15 dola? M kenbe l, m kenbe l wi. M kenbe l. Men. Bon, a pa kòb mwen pran. 10 dola m di, mesye. A misye. Bon, se pa 10 dola men. Paske misye pa 10 dola. Ki bagay nèg sa fè sou kat sa la yo menm? N ale, 5. 5. M al pou 9 dola lan sa. Ah, monchè, pase bagay la byen men. Ou de mwen, ou gon dola lan men. Kalem non men, kalem li, kalem li. Ou pa fout gen enbesil. Enben, enben. Ou misye fout sòt, misye de wouch. Pa kite de men, talè kòman. Nou va bay kou mesye. Non. Pa kòman de pase la, sa fè tout tenten nou. Mesye, men kòman, mesye. Mesye, nou poze la. Alèz, alèz. Poze cheri. Alèz. Gade yon zen mesye, yon nèg menm. Mesye, m mande. Oh, mwen matè, mwen matè, mwen matè. Ou mande, ki bò mande kou sa? Ki bò mande kou sa? Oh, telefòn. Eh, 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 met telefòn sa la. Met telefòn sa la. Sa telefòn kòmandan, wi. Ki telefòn kòmandan sa? Nou pa vann telefòn. Nou pa vann, nou pa vann. Paske mwen wè se telefòn kòmandan, mwen pran telefòn nan pou m bay kòmandan. Men nèg yo fache, yo vekse, yo te vle pou m vann telefòn nan. Nèg yo ap fè konplo pou yo wè kòman yo te ka blo m. Men, patnè sa pa janm di anyen li menm. Li sèlman konn gade aza. Nèg yo di kisa n ap fè? Epi nèg yo ap reflechi, y ap pale. Epi gen youn nan nèg yo ki di, Mak Mòy n ap voye w kot kòmandan an. Ou pral di kòmandan an misye pran telefòn nan pou l al vann bò katedral. Epi nèg yo ap panse avèk ide a vre. Epi Mak Mòy pral leve pou l ale tout bon vre, pou l ale kay kòmandan an, pou l al blo m. Shit, man. Kounya telefòn nan nan menm la menn. M pa konn kote m lage l. M pa konn kote m lage l men telefòn nan te nan pòch mwen menn. M pa konn kote m lage telefòn nan. Kòmandan! Sa k gen la kòmandan? Poze papa. Sa k gen mò pike tou la menn? Monchè sa w konnen papa, telefòn nan apèn nan menm la menn li te nan pòch mwen menn m pa konnen menn yo, m pa konnen si. Telefòn ou an wi. Telefòn mwen an menn. Anba w pèdi telefòn nan. Anba ki bò? Anba bò lakay la w pèdi telefòn nan monchè. Èske w te wè l cheri? Èske w te wè l? Lè telefòn nan tonbe a m wè telefòn nan, kou m pral kouri pran l, nèg yo bay pou fè gagabin nan gentan pase pran telefòn nan di pral vann li pa vle ba nou telefòn nan. Oh! Lagabin ki di bagay sa? Telefòn mwen an wi, Blagabin konnen wi pou Blagabin di li pral vann telefòn mwen an. Non n ap pale la kòmandan. Manti monchè. Tcheke m te tcheke w la, yon ti kòb m te bezwen nan men w la kòmandan. Pou fè kisa? A w pa bezwen al tchoup anba patnè. Epi tou, bon m di w, si w pa kouri al dèyè telefòn ou an nan men misye, ou sanlè pèdi telefòn nan nèt, pase m di w sa e vann li pral vann telefòn ou an. Monchè, m pa, ann ale, m pral nan bouda Blagabin. Kot misye rete la? Kot misye rete la? Misye la rete, oh banm mande misye pou li. Yo, ou pa fè vagabond? A vagabond soti la, mwen misye abiye, men misye fèk soti la. Misye soti? Kèt misye. Misye genlè gentan al vann telefòn nan wi. Shit yo. Ah kòmandan, ou pa bezwen fache kòmandan. Yon telefòn pèdi pa la fen di mond kòmandan. Ou pa ka di telefòn pèdi pa la fen di mond monchè. Fòm jwenn telefòn nan men. Sa pa la fen di mond non. Oh! Sa misye m ap chache, sa misye ap fè la? Wè. Yo, ah, yo, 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 mechan anpil. Non, misye mechan anpil, cheri. Misye konnen m, misye pran telefòn mwen, misye pa konnen m. Non, misye konnen m, misye konnen m. Misye pa sipoze fè m sa. Non, misye konnen m, misye konnen m, non cheri, kot zam misye? Ah, non, ah, non, wè, misye, misye fè bagay la pou m, li ka tire misye. Misye pa sipoze fè m sa. Misye konnen m, misye pa ka pran telefòn mwen nan men m. Kisa li ye? Ban m tande kisa. Tande kisa. Bonswa madan kòmandan. Bon, m espere tout bagay anfòm pou ou. Sa ke m t ap di w, sè ke pandan m t ap soti lakay lan, m te jwenn telefòn kòmandan atè a, bò baz nèg a zam yo, m te pran l pou li. Lè m fin benyen, m ap pote telefòn nan pou ou. An? E sa m ap monchè? M ap kanpe la. Kanpe la. Mesye, mesye, kanpe la.